Analiz mwen sou batay pou n te pran libète a, sa ke mwen vle nou konprann, batay la li menm pa reprezante gran choz, paske metòd ki te itilize pou n te batay yo, se pa t de bagay ki te fè apèl a de gran teknisyen, de gran kapasite vre. Se jis mache boule bagay, mache detwi bagay. Lè nou fin detwi tout bagay, se kisa nou konstwi. Se la a nou gen pwoblèm nan. Se defi sa a nou poko ka leve a. Kisa nou konstwi? Ou pa, li pa sifi pou jis pa ap esplike moun blan te bloke w, blan te bloke w, blan. Tout bagay w ap esplike yo, si blan gen kapasite pou l bloke w, fòk ou gen kapasite pou enpoze l bloke w. Se kapasite w pou devlope, pou pase. Pa gen fè kado sou latè. Tout peyi nan konpetisyon, tout peyi nan konfli, tout peyi nan batay. Pa gon peyi ki louvri pòt pou l di, ou menm, li ap bay yon lòt peyi pase. Tout moun se konpetisyon k ap fèt. Sa vle di ke nou menm, nou gon pakèt trèt nan mitan nou ki pèmèt ke se dezòd sèlman k ap fèt. Chak fwa nou youn ta pran yon desizyon pou mete lòd, ou jwenn 10 lòt, ou jwenn 20 lòt ki kont. Sa vle di ke fòk pwoblèm sa yo rezoud. Sa vle di ke estrateji nou te mete an plas pou nou te batay pou nou pran libète, se te bagay ki rele koupe tèt, boule kay. Koupe tèt, boule kay. Se yon bon estrateji pou pran libète. Se yon bon estrateji pou pran libète. Piske kay yo pa t pou nou. Se te de moun ki bati, k ap fòse nou travay pou gratis, bati bèl kay yo pou y ap byen pase, epi nou menm n ap bourike. So nou koupe tèt yo, nou boule kay yo. Men sa pa t fè apèl a de jeni, de gran konèsè. Li pa t fè apèl a de gran teknisyen, de sesi, de sela. Men lè pou konstwi, lè pou konstwi, ou bezwen fè apèl a de teknisyen, a de achitèk, a de enjenyè ki gen kapasite pou yo di men ki sa pou yo fè. So, nan pati sa a, pèp ayisyen, se pati sa a pou nou fokis sou li. Paske pati sa a neglije. Tout moun toujou kanpe nan menm stil koupe tèt, boule kay. Men koupe tèt, boule kay, li siyifi kraze brize. Kraze brize, se pa bagay ou bezwen de gwo teknisyen pou fè. Nenpòt timoun piti ka boule yon chato. Ou pa bezwen al lekòl pou aprann kijan pou detwi yon chato. Men konstwi chato a. Se la a nou gon mankman, nou gon mank de kapasite jeneralize ki koz ke tout sa n ap fè, nou tann yon blan oubyen n ap rele yon blan, tout sa n ap fè, n ap rele yon blan pou vin ede nou fè l. Tout sa n ap fè, se yon blan nou rele pou vin ede nou fè l. Kòmsi nou se yon bann enkapab. So mwen menm mwen pa vle wè jenerasyon m nan nan jenerasyon moun enkapab yo. Mwen egzije ke ou menm kòm Ayisyen, ou pran responsabilite w pou lè w ap fè yon bagay pou pwouve ke zansèt yo pa t batay pou granmesi. Batay la pa ka jis rete nan yon kesyon de batay, batay toutan. Nou fin batay pou libète, sa fini. Kounye a nou bezwen konstwi. So se nan pati sa a mwen wè gon neglijans jeneralize ke m vin pataje de twa mo avèk ou pou ede w konprann. Ou se Ayisyen, ou gon responsabilite pou travay pou rezoud pwoblèm sa a. Ou bezwen ekri paj istwa pa w la nan aktivite ke w ap fè. Se pa zam ou bezwen pou al mache touye moun pou ka fè istwa. Ou se yon pwofesè, w ap fè istwa nan sa w ap fè a, nan metye w ap fè a. Ou gen yon restoran, ekri paj istwa pa w la nan restoran w nan. Montre ke nou se yon pèp ki gen gran kapasite lè n ap fè yon bagay, nou fè l byen. Nou fè l tankou se Figaro Gaston k ap fè yon bagay. Tout sa m ap fè, m fè l byen. Met prensip, met disiplin, met tout savwafè m. M pa kache di w, mwen se yon nèg, m konn fin fè yon bagay ki pa sonnen byen oubyen ki pa soti byen. Si m fin fè bagay la epi m wè gen yon erè, epi m al kouche dòmi pa ka pran m. M pa wè lajan anvan tou, mwen wè sa m ap fè a, fò l fèt byen. Se sa k pi enpòtan pou mwen. E se sa m ap swete wè lakay ou, ou menm k ap gade videyo sa. Pwouve ke Ayisyen se yon pèp ki gen gran kapasite. W ap fè yon bagay, fè l byen. Al lekòl, w al aprann konn kijan pou fè bagay pou w ka vin bay rezilta. E pa pou w ka vin koke diplòm nan mi lakay ou ap di moun ou gen diplòm sesi, ou gen diplòm sela, ou te pase lekòl sesi, ou te pase lekòl. Se sa w reyalize a, se li ki enpòtan pou mwen. W al lekòl, w al aprann pou lè w ap fè yon bagay, pou w fè l byen. W al pran yon djòb yon kote, w al fè yon travay. W ap fè sa w ap fè a byen. Lè sa y ap di men kijan Ayisyen fè bagay. Se sa, lè w ap fè yon bagay, fè l byen. Se sa k ap fè istwa peyi w demen. Fè l byen, fè l alayisyèn. Si yo mande w, di se Gaston Figaro ki di w sa. Di w lè w ap fè yon bagay, fè l alayisyèn.